Sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Ròl, se mwen toujou ap sèvi nou chanèl sa, mwen di nou byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Bon, m panse nan videyo jodi a, se yon videyo mwen vin fè yon ti pale tou kout avèk nou, mwen vin anonse yon nouvèl. Nouvèl la se kisa? Yon karavàn ayisyen fè nan peyi Meksik. Bon, nòmalman, sa vle di se sa ke m pote pou nou, jan ke nou menm k ap swiv mwen lontan, nou konnen depi jou dènye yo la, mwen Tapachula, mwen vin dokimante pou m montre nou kòman sitiyasyon an ye. E m panse mwen pa regrèt vwayaj la ke m fè an, paske mwen wè vrèman videyo m yo vrèman, vrèman, vrèman mache sèjousi pa rapò avèk jan de enfòmasyon ke m ap bay. Se sa fè jounen jodi an mwen pote enfòmasyon sa pou nou, kote mwen vin anonse nou gran karavàn sa ayisyen li menm yo deside fè nan peyi Meksik. Bon, prensipalman nou konnen deja kisa ki yon karavàn. Jan ke nou konnen yon karavàn se lè yon gwoup de moun deside pran direksyon pou yo fè yon wout apye, kidonk moun sa yo deside mache apye, ke tout moun sa yo gen yon sèl objektif, se rive nan yon destinasyon final. E moun sa yo menm, yo toujou, souvan y ap chante, y ap danse, y ap kouri, y ap fè yon seri de bagay, men sa vle di, nòmalman se sa an gwo ki yon karavàn pou moun ki pa fin konprann mo sa byen. Bon, nòmalman, se pa premye fwa karavàn ap fèt nan peyi Meksik, se yon bagay ki toujou fèt, ki te fèt deja, se yon bagay ki te fèt deja, paske an 2018 te gen karavàn nan peyi Meksik, kote anpil, anpil majorite nan yo se te Ondiryen ki te deside pile sòl meksiken an, epi pou yo te ale dirèkteman nan fwontyè Etazini. Bon, nòmalman se sa ki rive jounen jodi an la, anpil Ayisyen, men gen Venezyelyen ladan yo, gen Ondiryen ladan yo, gen Kiben ladan yo, men majorite nan yo se Ayisyen nan moman la ki anviwon 1500 ki deja pran wout pou y ale nan fwontyè Lèzetazini. E nou konnen wout lan li long, e moun sa yo se karavàn ki ap fè, y ap chante, y ap danse, se mizik ayisyen y ap jwe, epi drapo ayisyen nan men yo, y ap flote, y ap ale. Men, mwen kapab di, daprè dènye nouvèl ke n gen sou karavàn nan, yo gentan travèse 2 pòs imigrasyon, yo pa janm ba yo okenn pwoblèm. Imigrasyon yo pa afwonte yo, e yo pa ba yo okenn pwoblèm, yo pa di yo anyen, e jiskaprezan pako gen okenn fòs de lòd ki vin ba yo pwoblèm sou chemen yo, Ayisyen yo menm, y ap kontinye. Se yon karavàn pou m kapab di w, pou mwen menm, pou mwen, se yon karavàn ki mwen kapab di w, pou mwen, mwen wè ki diferan pa rapò avèk karavàn ki te fèt an 2018, paske an 2018 te gen anpil vyolans, anpil afwontman avèk otorite yo, paske otorite yo t ap bay anpil pwoblèm, yo pa t aksepte Ondiryen sa yo menm yo te fè pakou lan. Men, nan ka ayisyen yo, sanble bagay la genlè diferan, sanble ke yo pa fè vyolans, paske ann pa bliye, an 2018 tou te gen anpil vyolans paske Ondiryen yo menm yo te pran bagay moun, sa vle di yo te rantre anndan makèt, pran bagay pou manje, se yon pakèt dezòd ki te konn ap fèt. Se sa k fè fòs de lòd yo menm yo te vin pote kole yon fason pou yo te anpeche imigran sa yo menm fè chemen yo. Men anpil nan yo te gen chans rive nan fwontyè Lèzetazini, anpil nan yo tou pa t kapab ankò pa rapò fòs yo pa t pèmèt yo, e anpil nan yo tou te arive blese, yo t al lopital. Men jiskaprezan, karavàn ayisyen li menm l ap kontinye. Dènye nouvèl ke n gen sou karavàn nan la, yo deja rive nan vil ki rele Tuxtla Gutiérrez. Tuxtla Gutiérrez, m panse mwen te pale de li nan videyo ke n te fè dènyèman, se kapital Chiapas. Kapital Chiapas ki donk ki anviwon 6 è de tan de Tapachula a Tuxtla Gutiérrez, sa montre ke Ayisyen sa yo menm, yo gentan rive Tuxtla nan mache, nan kouri. Bon, nou pa konnen èske y ap kite yo rive nan destinasyon final la pou yo rive nan fwontyè nò, men nou konnen si se a pye vrèman y ap fè l, y ap fè jou nan wout, paske nan machin, mwen jan mwen te vin nan machin prive, nou wè mwen te fè 30 è de tan e pakou an te vrèman difisil. Nou pa konnen èske se bon devan ke y ap bay imigran sa yo, èske y ap kite yo ale, oubyen kòman sa pral vini pi devan. Jiskaprezan, nou toujou la, n ap swiv dosye an de prè, kèlkeswa sa k ta vini pou m sou dosye sa, m ap gen chans sou menm chanèl sa pou mwen kapab vin enfòme nou. Bon, sa vle di, mwen pa konnen èske karavàn sa li menm l ap pote rezilta pou Ayisyen sa yo, swa sa ki deja nan karavàn nan oubyen sa k ap vini dèyè yo. Nou poko konnen ki jan de desizyon ki pral pran kont karavàn nan oubyen an favè karavàn sa. Bon, se la nou ye, n ap toujou swiv e nou konnen deja, mwen se Wòl, mwen renmen nou anpil e m ap toujou la pou m enfòme nou. Sa vle di nou menm sèlman nou gen pou n abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, lè konsa nou ban m plis fòs. Lè ke nou, kèlkeswa kote sa ye, m ap prale avèk kamera m pou m al filme pou nou. Jan ke mwen te fè l lan, jan ke mwen kite zòn fwontyè Lèzetazini pandan tout moun ap antre Etazini an, mwen menm mwen desann nan zòn sid pou mwen kapab montre nou kòman sa ye. Nou konnen deja, se te Konfò, kamarad ou, Erol ki t ap sèvi chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo nan yon ti tan ki pa two long. Babay, a la.